Bondye beni tout zanmi YouTube yo, nou salye w trè fò, nou salye prezans Bondye nan lavi w. Nou, jan nou konnen deja, alò jodi a se fòmasyon sur la famille, e paske fòmasyon sur la Bible, e chak lendi se toujou pou fanmi yo. Jodi a, nou dwe klotire osinon tèmine avèk fòmasyon ki te kòmanse pandan tout semèn nan, e avèk Pastè Merizier, kote Pastè Merizier t ap pale de dwa ak devwa nan yon fanmi. Jodi a nou te pwomèt ke n ap tèmine avèk fòmasyon sa a pou nou kapab rantre nan lòt fòmasyon, mes chers amis. Jodi a nou pral pale de dwa ak devwa nan yon fanmi. E nou toujou di, lòske nou pale de dwa ak devwa nan yon fanmi, se paske pati sa a, se yon pati ladan l gen anpil diskisyon k soti, ladan l gen anpil brigandaj, ladan l gen anpil goumen k fèt, ladan l gen anpil mari k goumen a madanm, madanm goumen a mari. Se paske se sèlman nan pati sa a plis goumen fèt nan fwaye yo. Lòske mari a pa konn dwa l, madanm nan pa konn devwa l, epi goumen pete. E sa k fè nou te chwazi di, pandan tout semèn sa a, nou te dwe pase yon bon ti tan e pou nan fòmasyon sa a, kote nou t ap pale de dwa ak devwa. E pastè Merizier te gentan fè anpil rale sou sa deja, kote l t ap di, e gason an, se dwa l menm pou l, gason an dwe madanm li afeksyon, se tout sa gason an dwe madanm li pou l, afeksyon, li dwe l manje nan kay la. Wi fi a gen pou devwa kwit manje a, men gason an dwe fi a manje. E se konsa pastè Merizier te demare avèk fòmasyon an. Pastè Merizier te di, wi, la Bible di, gason an gon pakèt bagay gason an dwe fi a li menm. Li dwe fi a li. Li dwe l afeksyon, li dwe l pou l pran swen l, li dwe l sekirite, li dwe l, li dwe l, li dwe l, etsetera. Men e fi a, sèvitè, kisa fi a dwe gason an? Fi a gen pou devwa li menm pou l akonpli misyon l, menm jan la Bible di, e se pou fi a soumèt menm anba mari a, que la femme soit soumise. Hein? Se pou fanm nan soumèt menm anba lòd mari a. Poukisa? Paske mari a se chèf li, se pou l soumèt. Poukisa k fè yon fi bezwen soumèt a mari l? Se yon devwa menm pou fi a soumèt. Se yon nesesite menm pou fi a soumèt a mari l. Poukisa? Paske mari a se chèf li. Nou te wè selon la loi de la couverture, yo di tout moun ki chèf ou, li ka tòtire w. Depi moun nan se chèf ou li ye, li ka jije w, li ka tòtire w, li ka pini w, etsetera, li ka fè yon pakèt bagay paske l se chèf ou. Se li ki gen dwa a la pawòl nan sans sa a, e si l di, an nou pran egzanp yon polisye ki kwaze yon moun nan lari k ap fè rèd oubyen k ap fè wondomon, jan nou konn di l nan langaj ayisyen nan. E pandan l ap fè wondomon, polisye a pran moun sa a, li arete l, e lè l rive, prèske tout sa polisye a di jij la, se sa k ap pase wi. E konsa. E sa k fè nou te pran yon ti tan pou nou pale sou dwa ak devwa nan fanmi yo. Nou di se bagay ki kraze anpil fwaye, paske pafwa fi a, li konnen se yon obligasyon menm. Otreman di, se yon devwa pou l kwit manje ba mari a. Sa l fè? Li pa kwit manje. Li pa kwit manje. Lè gason an vini, pou wè gason avèk ti tèt kastòl li, k ap fè ti manje, e sanble bagay makoklen. Bon, e poutan fi a la, bon, nou pa di si fi a malad, sa se yon lòt bagay, nou pa rantre, nou poko nan koze malad. Nou pako ladan l. Nou nan koze dwa ak devwa. Jan pastè Merizier te kòmanse l la, nou nan koze dwa ak devwa. Si sètènman, e gason an gen dwa, egzanp, li dwe fi a afeksyon, li dwe madanm li afeksyon, fi a li menm li gen pou devwa, menm jan Labib di, se pou kò gason an, osinon kò fi a e kò gason an, e kò youn pou lòt. Kò youn pou lòt. Gason an pa gen dwa prive fi a de kò l paske gason an dwe fi a kò l. Fi a pa gen dwa prive gason an de kò l paske fi a dwe gason an kò l. Li dwe l li, li dwe l afeksyon, li dwe l sa l bezwen yo. Se yon devwa pou fi a pou l ba gason an sa l bezwen, men se yon dwa tou pou gason an, gason an gen dwa pou l ba fi a sa li nesesite osi. Menm jan Labib ap eksplike e nan 1 Korentyen chapitre 11, le vèsè 3, e nan Efezyen 5, vèsè 23, e Labib ap eksplike, bien que l'homme et la femme soient égaux devant Christ, wi, devan Kris, l'homme et la femme, yo di, la Bible di, yo ego. L'homme et la femme yo ego. Les Écritures leur attribuent des rôles spécifiques. Wi, yo ego, men ekriti yo di ke gason an dwe fi a sa. Wi, fi ak gason yo ego devan Bondye, men ekriti di ke fi a gen yon devwa anvè gason an. Ekriti di ke gason an gen yon dwa pou, li gen dwa menm, li dwe fi a sa, li dwe li menm. Yo di, bien que l'homme et la femme soient égaux devant Christ, les Écritures leur attribuent des rôles spécifiques dans le mariage. Kòman? Le mari doit assumer la direction du foyer. Mari a, li dwe asime direksyon fwaye a. Kòman sa ye? Èske ça va ou ça ne va pas? Kòman sa ye nan fwaye a? Èske timoun yo byen? Èske yo manje? Èske yo dòmi byen? Èske lè yo dòmi lèswa, leswa a bèt pa moute sou yo? Kòman sa ye menm? Kòman sa ye? Se menm kay la. Si kay la pa fin twò an bon eta, fò mari a panse, m pa di pou mari a al fè sa l pa ko ka fè non, men omwen fò l panse, paske gon jan timoun yo ap dòmi, sourit bò tèt yo, ravèt bò tèt yo, men mari, mari, ou dwe fi a menm, ou dwe fwaye a menm. Ou dwe fwaye a. Yo di le mari doit assumer la direction du foyer. Mari a, ou dwe fi a menm, ou dwe fwaye a menm. Pou jete koudèy, pou konn kòman dòmi timoun yo ye. Kòman kay la ye? Èske jan li al bon? Èske menm kot Bondye ou pa prale pou fè yon priyè pou Bondye ta fè w jwenn yon bon travay pou ta trete mezon sa pi byen, paske jan mezon an ye a, ravèt bò tèt timoun yo, sourit ap moute sou yo, e kay la pa byen trete, etsetera. Tout sa yo nou dwe, gason an dwe fwaye a sa. E si w mal mennen fwaye a, se yon mal li ye. Sa ka rive ou pa genyen, sa ka rive ou nan yon seminè, e ou pa gen mwayen sètènman, ou antre nan lekòl kay Bondye, gen bagay ou pa ko ka fè, pa gen pwoblèm. Men toujou konnen, gason, men sa ou dwe fwaye a, men devwa fi a, osinon fwaye a anvè ou, e men sa, men dwa ou anvè fwaye a, men devwa fwaye a anvè ou. Yo di, le mari doit assumer la direction du foyer, 1 Korentyen 11 vèsè 3, Efezyen 5 vèsè 23, yo di son rôle de chef de famille ne doit pas être autoritaire, hautain ou condescendant envers la femme, mais doit suivre l'exemple de Christ avec l'Église. Pa egzanp, mari a pa dwe mete nan tèt li tankou l nan kay la tankou yon wobo. Pa egzanp, li nan kay la tankou yon wobo, e sa l di se sa, men pou otan pandan w wè sa l di se sa a, pandan w wè l ap kraze brize a, e poutan l pa menm jere fwaye a byen. Li pa menm jere fwaye a byen. Yo di non. Okontrè, men sa mari a dwe fè. Mari a dwe konnen ke jan Kris pran swen legliz la, mari a dwe pran swen fwaye a konsa. Paske Kris se chèf legliz la, mari yo se chèf fwaye yo. E sa k fè ke l pitit, ke l madanm nan, mari a gen yon dwa, gen yon dwa osinon yon devwa anvè fanmi an. Mari a, se yon obligasyon pou l gen yon koudèy, pou l gen èy fikse, pou l gen zye fikse menm sou fanmi an, pou l konn kòman sa ye, èske yo manje, e si manje a fini, kisa n ap fè, sa ka rive pa gen lajan, men kisa n ap fè. Tout sa yo, mari a dwe konnen. E sa k fè Labib di, nan Efezyen chapitre 5, vèsè 23 a kontinye, Labib di, mari, se pou nou renmen madanm nou, menm jan Kris renmen legliz la, paske Kris fè sakrifis pou legliz la. E nou menm? Nou menm osi, mari, nou dwe fwaye a sakrifis. Nou dwe fè sakrifis pou fwaye a. Fwaye a, an retou, madanm nan gon devwa. Madanm nan dwe nou respè. Li dwe nou respè. Li dwe nou pou l soumèt anba lòd nou. Wi, etanke yon gason, etanke chèf fwaye a, madanm nan, se yon devwa menm pou l soumèt anba lòd mari l. Men mari, ou dwe madanm nan atansyon. Ou dwe fanmi an atansyon. Ou dwe yo. Ou dwe madanm nan lanmou. Ou dwe l afeksyon. Ou dwe l, e pa sèlman, wi sak diri se bon, manje se bon, men ou dwe l li menm. Ou dwe l li. Gen bagay ou dwe madanm nan, gen bagay ou dwe timoun yo. Wi timoun yo dwe w respè. Timoun yo dwe gen respè pou ou. Men ou menm tou, ou dwe yo, ou dwe yo, e tout sa, menm jan Labib deklare ke se chèf nou ye, etanke chèf, nou dwe pwoteje e sèvi. Nou dwe fwaye a pwoteksyon. Wi, kòm mari, ou dwe fwaye a pwoteksyon. E n ap kontinye, li di, Mari, aimez vos femmes comme Christ a aimé l'église, il s'est donné lui-même pour elle. Wi, Kris sakrifye, Kris sakrifye l menm pou legliz la. Kris sakrifye l pou legliz la. E gen mari ki gen madanm li, e sa pa fè l anyen si madanm nan fè 3 jou l pa moute chodyè. Sa ka rive m konnen pafwa se pa fòt mari a, sètènman jwèt la rèd, sètènman l pa ka fè anyen, m konprann sa. Men gen mari, sa pa fè l anyen si madanm nan pa moute chodyè a, sa pa fè l anyen. Bon, si w bite l soti, l jwenn yon moun ba l yon manje, yon plat manje, l manje kanmenm. Li manje kanmenm wi. Manje a desann nan vant li kanmenm. Men pou otan gen madanm ki tèlman sansib, e yo ba l yon manje, l pa ka manje paske l konnen fwaye a pa gen anyen ladan l. Pa gen anyen pou timoun yo, menm mari a grangou, li menm kòm madanm l oblije pa ka manje. Bon, gen gason k manje kanmenm. Nou di bon, nan sans sa, lòske n ap pale de dwa ak devwa, e pou fwaye a, non, li pa bon. Fò gason an sansib menm. Fò gason an sansib pou fwaye a. Sinon, li p ap bon konsa, paske fwaye a ap toujou an gagòt. Lòske mari a pa sansib pou madanm nan, gen yon pakèt bagay, gen yon pakèt bagay bò kote madanm nan mari a ap vin pèdi. Pa egzanp, respè. Menm jan tankou nou t ap eksplike nan youn nan fòmasyon nou te fè deja, nan fòmasyon sou Labib, nou t ap di, lòske yon mari ap egzije madanm li bay 50 50 nan kay la, pa egzanp, si kay la ap koute 1000 dola pou nou lwe l, fò fi a bay 500, fò gason an bay 500. Se yon mal. Se yon mal li ye pou fwaye a. Nenpòt lè si fi sa a ta vle fè yon betiz, gason an pa gen anyen l ka di, paske fi a peye kay la menm jan a gason an. Se yon mal li ye pou fwaye a. Mon frè, ou dwe fi, ou dwe fanmi an menm pou peye kay mete yo dòmi. Ou dwe yo, yo gen pou devwa ba w respè. Yo dwe w respè yo menm. Yo dwe w respè. Madanm nan dwe pou l lave rad ou. Li dwe pou l fè manje ba ou. Li dwe w kò l. Li dwe w respè. Li dwe w an jeneral. Li dwe w. Men ou menm tou, ou gen pou devwa, ou dwe fanmi an kote pou l dòmi. Kòman w di si madanm nan pa met 500, ou pa met 500, kay la p ap peye? Non. Ou dwe fanmi an. E sa k fè nou di, e nan ka sa a, lòske nou wè dwa ak devwa, e se yon pati ki vrèman kraze fwaye yo, paske lòske gason an pa konn dwa l, e fi a pa konn devwa l, e yo wè tout bagay yo, gason an vini avèk yon pwa, yon egzanp, yon gason soti, li al wè yon bèl pwason, li chwazi achte l, l antre l pote l pou madanm li. Epi madanm nan di, Gason an se yon dwa. Se yon dwa menm. Gason an gen dwa pou l achte pwason an pote vini nan kay la. Fi a gen yon devwa, se yon devwa pou fi a pwòp netwaye pwason an, epi ranje l nòmal, swa fè sòs avè l, m pa konnen sa y ap fè avè l la, osinon mete l nan frijidè pou lòt jou, tou sa se yon devwa menm. Se yon devwa menm pou fi a fè l. Se devwa fi a. Gason an gen dwa pou l achte pwason an. Bon, gason an rantre nan kay la avèk pwason an. Epi fi a di, Kiyès k ap pwòpte l pou ou? Mwen m pa fè menm santi pwason non. Men, ma fille, ma sè, pwòpte pwason an se yon devwa. Wi, se dwa gason an pou l achte pwason an pote. Pa lanmou gason an gen pou ou, li kapab chwazi ede w pwòpte pwason an tou. Men, se yon devwa pou w pwòpte pwason an. Se yon devwa menm. Se yon devwa menm pou pwòpte pwason an. Paske, pa lanmou gason an ka pwòpte vyann nan. Pa lanmou l ka mete w kouche l menm fè manje pote ba ou. Pa lanmou l gen anndan l pou ou. E sa k fè Labib di, gason yo dwe renmen madanm yo. Poukisa? Paske gason yo pote vrè lanmou. Lanmou gason yo genyen nan anndan yo pou madanm nan, Labib di l'amour supporte tout. Lanmou yo gen anndan yo pou madanm nan ap ede yo sipòte, ap ede yo konprann kòman pou yo konprann madanm nan, otreman di, sipòte madanm nan nan kèlkeswa travay madanm nan ap fè. Pa egzanp, yon madanm gen dwa ap lave, gason an di mwen menm m chwazi fè manje cheri. Men, se yon devwa pou fi a menm. Se yon devwa pou fi a menm pou l fè manje. Se yon devwa pou l fè yon seri de bagay. Gason an, li gen dwa pou l pote bagay kay la manke yo. Men lanmou gason an gen anndan l lan ka pèmèt ke Li ede w fè yo, men se pa paske se yon devwa pou l fè l. Lanmou l gen anndan l lan ede l konprann ou, lanmou an ede l pou l ede w paske ou gen twòp travay nan men w. Men se pa yon devwa pou gason an pou di, ou pa wè m okipe pou pase twal mouye oubyen ou pa wè m okipe pou pase mòp nan kay la, ou pa wè m okipe pou pwòpte timoun nan. Wi, li ka pwòpte timoun nan. Men, se yon dwa pou gason an pou l bay kay la tout sa l nesesite. Se yon devwa pou fi a pou l pran swen kay la. Anndan pran swen kay la, pwòpte timoun nan ladan l. Fè manje a ladan l. Pase mòp la ladan l. Gason an lanmou l gen anndan l lan ka pa pèmèt li gade w konsa, k ap fè tout travay sa yo, epi gason an oblije li menm. Gason an chwazi li menm. Li chwazi ede w ladan l. Men, lòske nou konn kisa k dwa nou kòm gason, Sa pa ta dwe mennen diskisyon antre nou ak madanm nou. Lòske nou konn kisa k dwa nou, men kisa k devwa nou, medam yo, sa pa ta dwe mennen diskisyon antre nou menm ak mari nou. Poukisa? Gason an se yon dwa, li gen dwa pou l pran swen fwaye l. Fi a gen yon devwa pou l pran swen mari l. Lè mari a ap sòti, mari a sòti, ou pa leve ou fè anyen pou li, menm ou te, ou pa fè anyen pou li menm, se yon devwa wi. Li menm li pote tout bagay nan kay la, ou leve ou pa fè anyen pou li, ou kite l sòti konsa. Enben nan konsa tou, ou konn rive pi devan ou wè gason sa nan men yon lòt jèn fi, li nan men yon lòt demwazèl. Demwazèl sa ap retire zo nan pwason met nan bouch li. Gason sa lòske l kite kay la l ka mal pou tounen. Wi l ka mal pou tounen. Se yon devwa ma fille, ma sè se yon devwa pou pwòpte, pou pran swen mari w. Se yon devwa pou w lave chosèt mari w, mete mari w pwòp, fè l santi pwòp. Se yon devwa menm. Ou manje, ranje manje nòmal. Gen fi a k konn fin fè manje a, manje a rete la, l di, mouche sa, manje a sou tab la. Oubyen mouche sa manje a, wa degaje w al pran l. Wi, pafwa menm, ou konn tande kèk fi ki trete mari yo konsa. Non, ma sè, se yon devwa menm pou trete mari w byen. Se yon devwa pou met manje a, ranje manje a byen sou tab la. Bon, se yon devwa pou ta menm met manje nan bouch li menm. Se yon dwa pou l pa kite kay la soufri. Se yon devwa ou menm pou pran swen l, pou ancheri l, ou menm ou dwe l sa. Pou soumèt anba lòd li, epi ancheri l. Menm jan Kris fè sakrifis pou legliz la, se konsa mari a tou dwe fè sakrifis pou fwaye l. Lè sa a, se yon dwa. E menm jan an, nan sans fi a, li menm, li gen yon devwa anvè pitit li, anvè mari l. Lè sa a w ap wè, e ap gen mwens diskisyon, diskòd, zizani, dezakò nan fwaye a. Non, li p ap fasil. Fwaye sa ap mache byen paske mari a konn dwa l, paske fi a konn devwa l, mari a li menm li konn dwa l. La femme doivent se soumettre à l'autorité. La femme doivent se soumettre à l'autorité de leur mari. Et femme, menm jan la Bible dit, femme, soumettez-vous à votre mari comme au Seigneur, car le mari est le chef de la femme, comme Christ est le chef de l'Église, et qui est son corps, et dont il est le sauveur. Mais tout comme l'église se soumet à Christ, hein, menm jan legliz la soumèt a Kris, menm jan legliz la soumèt a Kris, nou menm tou, medam, nou dwe soumèt a mari nou. Paske menm jan legliz la soumèt a Kris, Kris fè sakrifis pou legliz la rive kote w wè l la. Mari a tou, li gen sakrifis pou l fè pou mezon sa a konstwi, pou madanm li bèl, pou fwaye a byen jere, pou yo pa soufri twòp. Gen sakrifis pou mari a fè, pou twòp moun pa konn afè madanm li, pou yo pa trete madanm li mal nan katye a, mache achte kredi nan tout boutik ki egziste. Gen sakrifis pou mari a fè. Menm jan, medam, nou dwe mari nou, nou dwe soumèt anba lòd yo. Poukisa? Paske menm jan legliz la soumèt anba lòd Kris, nou menm tou, nou dwe soumèt anba lòd mari nou. Nou dwe soumèt anba lòd mari nou. Que les femmes aussi se soumettent en tout à leur mari. E pou soumèt en tout. Que les femmes aussi se soumettent en tout à leur mari. Éphésiens chapitre 5, le verset 22, 24. Si les femmes doivent se soumettre à leur mari, la Bible dit aussi à plusieurs reprises aux hommes comment ils doivent se comporter avec leur femme. Hein. Si madanm nan soumèt anba lòd ou, mari, Labib di kòman w dwe konpòte w ou menm tou devan l. Kòman w dwe jere l. Kòman w dwe fè sa. An ou kite l grangou, ou pa di anyen, ou lage l mache nan boutik moun, achte kredi, non. Men sa k di w si yon jou yon mèt boutik p ap pran l nan men w. Madanm, mari, si madanm nan konn kòman pou l jere w, ou menm mari, fò w konn kòman pou w jere l tou. Se sa Labib di. Se sa la Bible di. Dwa e devwa nan fwaye yo. Se youn nan rezon, se youn nan bagay ki kapab pèmèt fwaye a mache byen lòske mwen kòm mari, m konn dwa m nan fwaye a. Madanm nan di, cheri, diri a fini oubyen cheri manje fini, pa gen vyann, pa gen sesi. Sa pa anyen. Mon frè, menm si w pa gen kòb men madanm nan ka di w sa, ou pa bezwen fè kont a sa. Cheri, pa gen tèl bagay non. Sa pa pwoblèm, mon frè. Bon se ou pou l di sa, eske l ka di yon lòt vwazen an sa? Vwazen an ap mande l pou l avè l. Si l ap plede di vwazen an vyann nan fini, e diri fini, e mayi fini. Non, vwazen an ka di l yon lè enben an nou fè yon lage. Paske vwazen an ka di l sa l vle. E sa k fè Labib di, menm jan Kris li bay vi l, li fè sakrifis pou legliz la, legliz la soumèt a Kris, nou menm tou, nou dwe mari, nou dwe fè sakrifis pou madanm nou. Sa ka rive pa genyen. Men, wè nan panse w, kòman w ka ede fwaye a plizoumwen, plizoumwen. Madanm, wè kòman ou ka ede fwaye a mache byen. Poukisa? Paske, jan, paske ou dwe mari a soumisyon. Ou dwe pou soumèt anba l. E pa nou ki di l. Labib di nou dwe soumèt anba lòd mari a. Menm jan mari a, li gen devwa anvè nou, nou gen devwa anvè mari a. Mari a gen tout dwa l pou l bay tout sa kay la nesesite, ikonpri afeksyon ke madanm li bezwen. Enben, medam tou, nou gen tout devwa nou pou nou fè tout sa nou dwe fè pou mari a. Lè sa a, se pi gwo maji yon madanm ka fè pou mari l, lè l soumèt e l fè tout devwa kòm fanm li dwe fè nan fwaye l. E se pi gwo maji yon mari ka fè pou madanm li, pou fwaye l. Poukisa? Se lòske l konn tout dwa l nan kay la. Li pa bezwen fè kont paske madanm nan di l sak diri a fini. Li pa bezwen fè kont, o ou wè m gen lajan. Non, pa di l sa konsa mon frè. Paske sètènman se ou pou l di sa. Ke w genyen, ke w pa genyen, se pou l di w manje a fini. Wi, li kapab di w sa. Lòske mwen konn dwa m, ou konn devwa w, sa p ap kraze fwaye a. Se te fòmasyon sa nou te pote pou ou jodi a nan fòmasyon sur la Bible. Ke Bondye beni w, se te yon plezi. Kite kesyon w lan nan kòmantè a, nan kòmantè a, ou menm ki ap swiv nou sou chanèl YouTube fòmasyon an, kite kesyon w lan nan kòmantè a. Ke Bondye beni w. Bye bye.